De nos jours, yo pa pale de ni enfètilite maskilin, ni enfètilite feminin, yo pale de enfètilite de couple. Donk, yon koup ki pase plis ke 1 an a 1 an edmi ansanm, yo pa gen timoun, donk pou nou menm, iwològ avèk jinekològ, koup sa li enfètil. Donk, enfètilite a, li kapab kay gason an, li kapab kay fi a, e li kapab 50 pousan kay chak moun. Enben, an nou gade kay gason an kòman sa ye. Lè yon gason ejakile, li bay sa yo rele spèm. Spèm nan, se li menm ki ejakila. Enben, spèm nan se likid gason an ejakile li bay la. Donk, se egzakteman sa. Donk, se yon ti likid viske, ki yon jan krèm, donk ke gason an bay lè l ejakile. Enben, anndan spèm nan, gen de selil ki mikwoskopik ke nou pa ka wè a lèy ni, ke yo rele de spèmatozoyid. Donk, si nou gade sou ekran an, aktyèlman la nou nan Efata Lab, n ap swiv yon spèmogram an dirèk ke teknisyen ap fè. Donk, n ap wè gen de selil ki gen de ti ke k ap kouri sou ekran an, donk se yo ki spèmatozoyid yo menm yo pral kouri pou yo rankontre avèk ovil la. Mentnan, dans la mesure ke spèmogram sa anòmal, spèmatozoyid yo pa an kantite sifizant ni an kalite pou yo fè, pou yo rankontre avèk ovil la, pou yo fekonde l, lè sa, gason an enfètil. An nou gade ki koz ki ka fè spèmatozoyid sa yo pa nòmal, ki koz ki ka fè yon gason enfètil. Nou gen fatig, nou gen strès, nou gen tabajis, moun ki fimen yo, nou gen moun ki bwè alkòl yo, moun ki alkolik yo. Donk, nou gen yon pakèt lòt maladi, tankou enfeksyon kay gason, sitou yon bakteri yo rele chlamydia. Chlamydia se yon bakteri, lè l antre nan spèmatozoyid la, li paralize l, li fè l pa ka bouje, paske l pran tout enèji spèmatozoyid la. Donk, li fè l pa gen ase mobilite pou l rive jwenn ovil la. Nou gen lòt maladi, tankou varikosèl. Varikosèl, se de vèn ki dilate arebò testikil la, ki vin fè ke gon chalè nan testikil la, ki fè spèmatozoyid yo pa ka kouri, yo pa ka fonksyone byen. Gen lòt toujou, gen pwoblèm òmonal yo kay gason yo, moun gen pwoblèm testostewòn, pwoblèm FSH, pwoblèm LH, paske se òmon sa yo ki stimile pwodiksyon spèmatozoyid yo. Donk si testostewòn nan ba, gason an pral gen pwoblèm pou spèmatozoyid yo de bòn kalite. Donk an gwo se sa. Mentnan tretman, se veritab kesyon se ki tretman pou yon gason ki gen pwoblèm enfètilite. Tout tretman yo pa menm, tretman se tretman koz la. Se tretman yo te pwopoze yon vwazen pa fòseman bon pou ou menm k ap gade videyo sa. Donk se tretman koz la. Donk tout sa m sot site la yo, otomatikman yon moun gen pwoblèm enfètilite, iwològ la chache koz la e pou l ka fè tretman. Aprè sa gen de medikaman ki ka bouste spèmatozoyid la pou fè l gen plis mobilite ke nou bay aprè ke nou fin fè tretman koz la. Yon koup ki gen pwoblèm fè pitit, fòk tou de moun yo wè medsen. Fòk gason wè yon iwològ e pou fi a wè yon jinekològ. Paske pwoblèm nan ka kay ni fi a, li ka ni kay gason an. Paske yon ti pwoblèm banal, yon senp anemi, yon senp fatig, yon senp enfeksyon, ka afekte lavi koup la, vin fè ke yo pa janm ka gen yon pwojeniti. Mèsi.